Yo, sa w panse menn, peyi a di anpil wi apa. Anben, lage pou lage w nan kote w a, ou wè sa k ap bon pou ou a menn. Monchè, Sendomeng m gen panse ale wi frè. A Sendomeng, monchè, ou wè e la k ap bon pou ou menn. Lage. E ou menm ki panse kote w vle lage w menm? Mwen kwè kote m ta lage m apa. Shit man, bagay yo pa janm desann bon. Alo? Bonswa. Oh, kòman w ye la cheri? W al nan mache a bay yo moute ankò? Ah non, m pa ka fè anyen la. Bon, m konnen m te nan travay, bay yo m pa nan travay moman an la menm. Sa m t ap di a. Kòman sa? Sa k di a moute ankò? Konbyen kòb? 800 dola? Tèt chaje. E gode a? Gode a nan 20 dola. Tout bagay moute yo pa janm desann, se genlè se sèl bra wi. Genlè se sèl bra nèg ki moute ki desann wi. Merd! Kèt, gad on pawòl mesye.